Bagay, kòman fè se pa rapò yo pa ti wouj ki fè yo ka pwente le dwa yo di yo se dilè dwòg yo ye, se yo k ap fè l. Poukisa Akra, Maksèn, Brant, yo pa di moun sa yo pa site non yo? Kòman fè se Youri, se Lanbè? M pa di nèg yo pa ka fotif, paske m pa konn vi nèg yo. Men, èske se paske se ti nèg nwè yo ye ki fè y ap pèsekite yo konsa? Bon nou menm, nèg wouj, Akra yo, ki t ap pote bato dwòg yo, jodi a pa dilè dwòg? Maksèn, Brant, Mososo moun sa yo, yo mez, yo pa yo, nèg ki gen pò lafito a, Dip, Renold Dip, yo pa sa, men jodi a la, se Cherif Abdallah, Kawoli, yo pa dwòg, men jodi a se Youri, pa rapò, yo wè Ayisyen sòti, jan yo te konn enpoze yo, yo wè pèp la jodi a pa rete sou titèl yo, ke n ap chita pou nou jwenn yon solisyon avèk peyi a. Men sa y ap lage sou responsablite nèg yo, kòm dilè, kòm nèg k ap vann zam, nou di yo, al dèyè aka nèg wouj, al dèyè Brant, al dèyè Moskoso, e mouche, al dèyè Cheri Abdada, aprè ma wè, na bay lis yo. Lis sa e, se, lis sa se Youri, lis sa se Lanbè, lis sa, pèp la poko kwè ladan l. Lè nou wè Bidjo, lè nou wè Aka, lè nou wè Moskoso, lè nou wè vòlè Renold Dip yo, lè nou wè pil nèg wouj yo, lè sa na di son vrè lis. Lis sa poko pou pèp la. Jiska mentnan, pèp la rete soude a nèg yo. Nou pap livre nèg po nwè parèy nou ankò. Jodi a nèg wouj ki kenbe peyi an otaj yo, ki rann pèp la pa ka viv la, moun sa yo, se yo ki dilè dwòg nan peyi a, se yo k ap fè zam antre, se yo k ap fè bal antre, se yo k ap fè dwòg antre. Yo pa ka jodi a chak fwa yo panse se ti nèg nwè. Jodi a sa fini. Etazini, chache vòlè parèy ou yo, chache Moskoso, Kanada, chache Brant, Kanada, chache Akra. Jodi a la, sa yo panse a p ap rive ankò. Jodi a nou kwè pou nou met tèt nou ansanm, pou nou jwenn yon desten, pou nou detèmine, pou nou jwenn yon akò ke pou peyi a sòti nan sitiyasyon li ye. Sa se kontèks, se 150 goud. Sa pa di aba Ariel, aba okipasyon, aba Lafrans, aba Leta fransè, aba Leta ameriken ki kenbe Ariel, aba BINUH, aba Core Gwoup. Se sa k fè nou plante piket nou devan anbasad Lafrans. Nou konnen an 1925, yo te fòse Leta ayisyen peye 150 milyon de fran, lajan ki te kapab sèvi pou yo te kapab envesti an pwodiksyon nasyonal, ki te kapab bay popilasyon manje, ki te kapab pèmèt anpil moun al lekòl. Lè nou konnen Lafrans pa inosan nan mizè popilasyon an, lè nou konnen Lafrans fè pati de Core Gwoup, de BINUH, yon sachè Kotex, se 150 goud. Sa fè nou di aba Ariel, aba okipasyon, aba Lafrans. Aba Leta fransè, aba Leta ameriken ki kenbe Ariel, aba BINUH, aba Core Gwoup. Se sa k fè nou plante piket nou devan anbasad Lafrans. Nou konnen an 1925, yo te fòse Leta ayisyen peye 150 milyon de fran, lajan ki te kapab sèvi pou yo te kapab envesti an pwodiksyon nasyonal, ki te kapab bay popilasyon manje, ki te kapab pèmèt anpil moun al lekòl. Lè nou konnen Lafrans pa inosan nan mizè popilasyon an, lè nou konnen Lafrans fè pati de Core Gwoup, de BINUH.